Ti videyo sa a ap enpòtan pou w tande l. Gen anpil fi ki fè manman pitit yon gason, se pa paske l te vle, men se jis li te pran nan yon fake lanmou. E gen dèfwa tou w kwaze avèk yon fi, fi sa a di w li gen 2 pitit pou 2 papa, li gen 3 pitit pou 3 papa. Se pa paske l pa bon. Men se pa paske l te nan vivan ki fè l arive fè 3 pitit sa yo pou 3 papa. Dèfwa l konn fin fè premye esperyans lan, li twouve yon lòt moun ki ofri l lò nan lavi l. Li eseye fè yon lòt esperyans ansanm avè l ankò. E nan yonn nan esperyans sa yo l al fè a p ap soti bon. Men se pa paske l pa bon ki fè l fè pitit pou 3 papa. Kisa ke m vle di w ou menm ki yon fi ki retwouve nan sitirasyon sa? Lavi w pa yon teren foukbòl pou chak grenn jwè ki vin jwe pou yo fon gòl pou y ale. Sitirasyon an gen dwa pa bon, men fòk ou mete yon bagyè nan lavi w. Pa koute moun k ap vin ofri w lò ak dyaman, sanse ke li menm li pa gen aksè pou tèt li. Si l te fasil konsa, chak kote l al jwe l s on jwè, li t ap fè gòl. Pa panse l fasil konsa. Lavi w pa yon teren. Vi w se pa yon jwèt li ye. Sispann ba l moun jwe avèk santiman w. Travay pou siksè ok. A la pwochèn.